Bonswa, Miss. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, wi. Mwen vini la paske mwen gen yon sè m k al wè doktè. Doktè a mande l pou l fè yon mamografi, yon biyopsi ou yon baf. Èske w ka esplike m sa sa vle di, silvouplè? Ok. Mamografi an se yon egzamen pou yo idantifye, pou yo wè si pasyan an gen yon mas nan tete l. Biyopsi an oubyen baf la, se yon kote y ap pike tete an pou yo wè si pasyan gen kansè nan tete an. Ou konprann sa m di w lan? Ok, Miss, mwen konprann. Men kòman m ta fè mwen menm pou m tcheke tete m? Nòmalman, nou menm fi nou sipoze konn kò nou. Lè w ap tcheke tete w, ou kanpe devan yon miwa, w ap gade si gen yon chanjman nan tete, nan po a, nan pwent lan, epi de la ou pral manyen pou wè si gen yon boul nouvo ke w pa konn abitye wè nan tete an. Lè w fin gade pou wè si gen boul nouvo, ou ka peze tete an pou wè si l gen yon sekresyon l ap bay, swa koulè san oubyen nenpòt koulè l kapab ye. E si w ta wè youn nan bagay sa yo, w ap chache chimen doktè. Tande. Ok, mèsi Miss pou esplikasyon sa yo.